Se mwen Steve Isidore avèk Ti Timbo Podcast. And jodi a m vle pale sou enfòmasyon ke m t ap bay nan tout ane an. M konnen m bay anpil enfòmasyon ki ta sipoze ede w nan lavi pèsonèl pa w. Men sa m wè nan zanmi m avèk lòt moun m ap pale avèk yo tou, se ke menm lè m ap bay yo enfòmasyon yo, yo pa vle vrèman pran aksyon. So yo konn enfòmasyon an bon, yo wè rezilta enfòmasyon an, men yo di, ah, m poko patisipe. And ou ka gen ti hezitasyon sa nan lavi w tou. Men sa k vin rive anpil moun, se ke chak jou ou konnen ou ta sipoze fè pi byen, ou pa fè pi byen, se yon jou ke ou gaspiye. So sa m vle pou w chanje, se ke pou w wè ke ou ka fè vi pi byen si w deside. Wi, l ap pran yon ti travay, l ap pran yon ti sakrifis, men si w pa fè l, bagay yo ap vin pi mal. Paske nou toujou nan yon wout pou n al yon kote. So, èske w nan yon wout pou w fè lavi w pi mye, oubyen w nan yon wout pou w fè lavi w pi mal? And dènye bagay m ta renmen pou w pran nan mesaj sa a tou, se ke lè m ap pale de envestisman, m vle w konnen se pa pou gran nèg sèlman l ye. Envestisman an se pou nenpòt moun ki wè l parèt figi yo. So, ou pa bezwen gen anpil kòb, se disiplin avèk consistency ki enpòtan pou fè sa mache. So, si se 20 dola pa semèn ou ka fè, fè 20 dola pa semèn. Si se 10 dola pa semèn ou ka fè, fè li. Men si w pa fè anyen, 2 zan, 3 zan, 5 an ap pase, 10 an ap pase, w ap wè w vin granmoun, ou p ap gen anyen pou moutre pou lavi an. And avan m ale, m ta renmen fè yon dènye pwen. Nou wè tout travay m fè, m pa mande okenn moun peye anyen, m pa mande okenn moun achte anyen. Si m mande w peze bouton like lan, sispann fè chich, sispann fè akrèk, peze bouton an.